Jodi a ou vrèman bèl, bebe. Mèsi, cheri. Bebe, pou m byen di w, nou gen yon pakèt tan ansanm. Nan moman la, nou pa ka viv nan manti. Bebe, ki pi gwo manti ou te ban mwen? Ki pi gwo manti m ba w? Ban m verite, bebe. A nou nan moman maryaj, nou pa ka nan manti ankò non. Ok cheri, m ap ba w verite. Ou sonje Chris cheri? Christopher. Christopher, Christopher. Ah, zanmi m nan! Wi. Ou sonje lè w te vin jwenn mwen anndan avè l la? Lè m te di w pa gen anyen ki te fèt la? Jou lè m te ba ou ansanm avè l la, anndan, ou kwè w te di pa gen anyen ki te pase? Ebyen cheri, se manti l ye. Ki manti an? M swete ke ou pa fache. Sa ka rive w te tonbe man yon zanmi. Sa pa anyen non. Ok cheri, e ou menm kounya? Ki pi gwo manti ou ban mwen? Se lè m te di m t al lopital la. Wi, ou te di m sa. Ou bay tès sida a? Wi, men w te di m negatif. Wi non cheri, pou ki rezon pou m ta? Kisa? Ou gen sida? Ou fache bebe. Sida antre nou bebe, yon ti sida sekrè oh! Vrèman, m regrèt m t avè w. M regrèt m pa t ta zanmi w lan pito. Zanmi m nan? Bon zanmi m nan gen sida tou? Gadon istwa.